Bonswa zanmi mwen yo, mwen salye nou nan lè sa, kòman nou ye fanmi m? Nou anfòm? Se frè nou Joel. Jodi a mwen vini pou m di pataje kèk ti bagay ansanm avè w. Ou menm k ap tande m, ou menm ki se zanmi mwen, mwen vini pou m ba w konsèy. Nan lavi sa, mwen vini pou m di chak moun nan mond pèvèti sa, Pran kouraj atravè de tout sa ke w ap andire nan lavi w. Pran kouraj atravè de tout sa ke w ap rankontre sou tè sa a. Yon sèl bagay ke mwen vini pou m di w, kote ke Jezi Kris t ap pale avèk disip li yo, Que votre cœur ne se trouble point, croyez en Dieu, croyez en moi. Zanmi m, ou konn nan ki moun pou konfye? Se nan Bondye w tande. Pa kite anyen boulvèse w, pa kite anyen ba w pwoblèm. Paske nan Sòm 62, David t ap di yon bagay, Konte sou Bondye sèlman, se sou Bondye sèlman pou w konte. Pa konte sou lòm, pa konte sou menm manman w, papa w ka lage w. Paske David te di sa nan Sòm 27. A kontinye. Li di ke manman w, papa w mèt lage w, Senyè a va ranmase w. Car mon père et ma mère m'abandonnent, mais l'Éternel me recueillera. Mwen vini pou m di w, nan mond pèvèti sa ou ka rankontre avèk nenpòt bagay sou tè a. Yo ka pale w mal, yo ka kritike w, yo p ap vle wè w. Menm si w te fè byen avèk moun, pafwa David di, moun ou fè byen an, se li menm k ap fè w mal. Men Jezi di, À moi la vengeance, à moi la rétribution. Se mwen ki gen dwa tire revanj, se mwen ki gen dwa bay moun sa yo merite. Wè, jounen jodi a, m ap swiv, m ap gade pou m wè nan jan lavi a vin ye. Ou bay verite, moun pa vle wè w. E si w bay manti atò, se pi mal. Men m ap ankouraje w, toujou gen verite nan men w. Kenbe verite a, mete l, mete l, gade, e mare senti w avèk verite a. Pa janm kite anyen fè w bay manti, paske manti pa bon. Tande byen sa m di w la. Gen yon bagay ki rele lakritik e gen youn ki rele lekritik. Lekritik, se lè yon moun kritike w. Pa egzanp, li di, a, entèl, entèl se yon sansal, entèl pa benyen. Men, vrèman, ou pa renmen benyen, ou se yon sal, ou se yon sansal. Sa vle di ou pa konn mete rad pwòp. Men, li kritike w pou l voye w chanje. Pafwa kounye a piske l ap kritike w, ou pral fè efò pou w ale benyen, pou w ale pwòpte w, mete rad sou w. Sa a li rele lekritik. Men lakritik, se kòmsi ou gen dwa bay yon verite, tout sa ke w fè li se verite, men moun nan kritike w, li di a entèl pa janm pale verite. La a se lakritik. Men jan otè a di, la critique est aisée, mais la est difficile. Pafwa ou gen dwa ap mache moun nan lage yon chay sou do w men w pa konnen l. Sa a se lakritik. Sa di a pa yon reyalite li ye vre. Ou konprann sa m di w la? Men se lakritik. Li lage yon fado ke w pa konnen. Li kritike w, li pale w mal, epoutan tout sa l ap di w yo, ebyen se pa vre, se manti. Gade, m pral di w nan lavi sa a, ou byen manje, yo pale w mal. Ou manje di a sòs pwa lalo, oubyen ou kwit pwason chak jou, w ap manje diri ak kalalou chak jou, ebyen gade moun nan li menm li pale w mal. Gen jou, wa rive manje ti diri fri, malere a pa ka manje, li pran ti gonbo, ebyen li fè yon ti manje fri, li manje l, yo pale w mal. O moun sa a, chak jou se yon diri blanch l ap manje, mwen m pa ka wè l, yon vi malere, yon vi pòv konsa li pale w mal. Men kou w ap manje diri sòs pwa chak jou, o nèg sa a menm, ou vire tounen, se yon manje, se yon kalipe, li menm, pa gen anyen ke w fè nan lavi a ki bon devan lèzòm. Ou gen moto, yo pale w mal. W ap mache a pye, yo pale w mal. Ou gen bisiklèt, yo pale w mal. Gade non, ou gen machin, yo pale w mal. Ou pa gen machin, yo pale w mal. Gade mwen vini pou m di w, ou gen bèl kay, yo kritike, ou pa gen kay, se pi mal. Pafwa ou konn gade pou wè moun nan li menm, tout fwa ke l ap konstwi, l ap fè yon kay, oubyen li gen mwayen, posiblite l ka manje, kò l wè w ka manje, l rayi w. Kò l wè w ta deside pou sòti nan pozisyon ke w ye a, olye pou l ta ede w, li pale w mal. Li menm li gentan sòti wi, lè sa a li fè konplo sou do w. Li di, o, entèl tou, entèl ap fè tèl bagay tou, li pale w mal. Olye pou l ta ede w, bon l ap bat pou l gaspiye w pito. Bon, si l ta konnen ke w ta vle avanse, si l ta konnen ke w gen yon bagay ki ta pèmèt pou w avanse, li fè konminezon ke pou w pa pase, pou w pa reyisi. Sa vle di si w reyisi oubyen sa ke ou gen ou ta jwenn nan, li fè de konplo, de konminezon pou w pa reyisi, paske li pa vle pou sòti nan pozisyon w ye a. Zanmi m, mwen vini pou m di chak moun k ap tande m, konte sou Bondye w tande. Pi bon zanmi w pou w genyen, ou konn kiyès moun pou l ye? Jezi. Sèl li menm sèlman k pap lage w nan wout. Zanmi sa pap janm trayi w. Mezanmi sou latè l ap trayi w. Gade frè w ap trayi w. Papa w, manman w li ka lage w. Madanm ou ka lage w. Mari w ka lage w. Malgre labib di, ou menm avèk mari a nou fè yon sèl, ou menm avèk madanm ou fè yon sèl. Se vre, labib di l, men se tout tan gen vi. Se tout tan ke lanmou an li atache. Men madanm nan ka kite w wi. Li ka separe avè w. Ou fè yon sèl, se vre. Kon move van kòmanse ap vante, l ka kite w. Si pa gen Bondye nan li, mari a ka kite w, madanm nan ka kite w, anpil fwaye kraze. Gen moun ki te fè yon sèl, gen moun ki Etazini, madanm ni Ayiti. Li pa chonje madanm sa ankò. Li pran wout raje, wout Miami, Etazini, kraze anpil fwaye. Se sa fè gen yon kantik sèvitè a chante lè nou gade byen nan Etazini, nou wè peyi sa kraze fwaye nou. Madanm fè agoch, mari menm fè adwat. Sa vle di pou m demontre w nan tan sa a, se lè Jezi Kris va retounen pou pwoblèm sispann. Toujou ap toujou gen pwoblèm. Ap gen pwoblèm. Menm lè w wè w gen machin ap gen pwoblèm. Menm lè w wè w gen bèl kay ap gen pwoblèm. Menm lè w wè jounen jodi a w ka manje, w ka bwè, malere a pase mizè, wi w pa panse w fin rive. Non, ap toujou gen pwoblèm. Pa gen anyen k ap fèt sou latè pou pa jwenn pwoblèm ladan l. Ou preche byen, yo pale w mal. Gade non, ou bay verite, yo make w. Tout sa ke w ap fè nan mond sa, ou pa gen anyen ki bon. Men sèlman, Rete branche nan Jezikri. Bay Bondye glwa, menm lè w wè y ap kritike w. Men sèlman m ap vini pou m ba w yon dènye pawòl pou m fin avè w, bat pou pè sa w fè, men pa pè sa w pa fè. Menm lè y ap di w, y ap jete chay sou do w, y ap kritike w, y ap pale w mal, yo akize w, yo pa vle wè w, men sèlman bat pou w pa antò. Bat pou w pa antò. Lòm ka pale w mal, men bat pou w pa antò devan, ou konn devan ki moun? Devan Letènèl dèzame. Sèl Jezi kòm avoka, depi w pa antò l ka plede pou ou. Men devan lòm, lòm ka akize w. Ou pa wè Jezi? Yo akize l, yo kritike l. Malgre l pa antò, li parèt kòm yon koupab. Yo ba l vinèg amè, yo maltrete l. Yon nonm inosan e san tach. Sen, sen ou sen, kiyès moun ki sen an Letènèl dèzame? Pa gen yon lòt moun ankò ki sen non. San tach, yo klouwe l. Gade, sa yo bliye yo pa fè l. Se poutèt ki moun? Pou mwen menm ansanm avè w. Men jounen jodi a, poukisa pou m ap pè w ti pale mal, ti kritik? Humm, zanmi avè w wi l ap kritike w. Kite l ta wè sa vle di ou ta fè yon bagay ki mal, li pale w plis mal toujou. Men kan li wè w ap, bagay yo ap mache byen pou ou, li pale w mal. Ou merite mouri. Li pale w mal. Tout sa w ap fè nan lavi sa a pa gen anyen ki bon. Tout sa w ap fè, w ap jwenn kritik. M ap di w, gade, wè nan lavi sa a w ap jwenn moun ki renmen w, e w ap jwenn moun ki rayi w. E ou ka jwenn plis moun rayi w olye ke pou jwenn plis moun renmen w. Se konsa lavi a ye. Zanmi m kouraj. Qui votre cœur ne se trouble point, croyez en Dieu, croyez en moi. Ou pa bezwen pè anyen. Rete tann. Gade, ou pa bezwen ap boulvèse. Pa kite anyen ba w pwoblèm. Pa kite anyen fè w dekouraje. Rete sou lig nan. Dakò? Ke Bondye beni nou, ke l pran swen nou, ke l gade nou. Se te frè w, Joel Melcitor.